Tonnè kraze m baz, ou fè m pa tire yo la, ey frè. E sèl, e sèl, wi. Jèn gason sa n ap gade la rele Mako. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Atout li pa gen moun ki pou ede l, tout sa l genyen se pou moun. Li mèt te gen yon pen, li pa pè kase l pou l bay yon lòt ki pa gen, paske l konn sa k rele grangou. Vin gade kijan l sove lavi 2 medam. Cheri, depi maten m ap pede mache dèyè yon kay m pa ka jwenn kay la pitit. M santi m about, fò m jwenn kay la, fò m jwenn kay la. W ap jwenn kay la cheri, pa byen enkyete w non. Jis kay la m tèlman renmen l non, se kè m te pran m te nan kay la wi, se kè mwen te mare pou m te nan kay sa. Sa e kay li te ye, mwen m pa t vle wè kay sa mwen menm. Gwo kay ki gen pisin pou m alite kò m cheri, pou gade m byen pou lè m ap vire pou m, oh pa fè sa chouchou, pa fè sa. Oh nou pa ka, nou pa ka fè radòt sa non. Oh pa fè sa cheri, oh. Ebyen nou pa ka ret kanpe la non men nou pa gade si nou jwenn kay la. Pa manti vre non, pral chache kay la cheri. Jodi a jele jele fò m jwenn kay la cheri. Oh pa fè sa cheri, m pa ka pran ti kay grate sa ankò. Fò m jwenn kay la jodi a kanmenm cheri. Mwen pa ka tann ankò m jwenn kay sa. Ah pitit, m ap jwenn li wi. Bonswa medam. Bonswa. Eh medam, depi maten m nan lari a la, m pa jwenn anyen non. Silteple, nou ka fè m kado 50 goud? Bon, bon, bon m poze nou yon kesyon nou menm. Nou toujou la, depi n wè fanm ap pase pou n ap mande fanm. Jan m ap gad figi w la, w sanble yon bon vòlè. Oh cheri. Cheri. Bon m di w pawòl. Bon m di w, bon m di nou trè byen pawòl. Ou wè ou menm, deja gen kidnapin nan lari a, m pa menm kwè se pa chita w vin chita la pou w ap veye moun k ap pase pou kidnape, pou fouye moun. Gad figi l. Kwè e kòb li bezwen, e pa eben tou sal. Sa bon sa sou li la. E konsa yo pase may la wi, e konsa yo pase may wi, lè yo bezwen fouye moun nan lari a, yo toujou pran mande yo, gade figi. Nan tande pa de vòlè nonm nan ye, nan tande pitit pou ou ta pale a sa. Nèg la gate sanm. Zanmi. Fuck, kaka mesye de maten m nan lari a la m poko fè tchwè non men. Poko fè tchwè non, wè nenpòt sa k pase la kaka k ap voye frè. Ou konprann sa m di w la, m poko fè way. Men, men mon ti cheri tann poko ka boule la non. Vin fè m dekouraje de sou li, m pap dekouraje. Fò m jwenn kay la. E atoufè yo ye. Li sou kou. Zanmi. Sou figi nèg la ou menm. Se yon vye kidnapin nan lari. L ap chache. L ap chache. Wi, se la nou pral mande l. Ah, men bon mesye la vre wi. Bonswa wi. Bonswa medam, sa k genyen, sa k ap fèt? Nou anfòm? Anfòm wi. Ok. Silvouplè, depi maten n ap chache yon kay pou nou fèmen la, nou pa ka jwenn. Nou ka fè nou ban nou silvouplè? Kay nou bezwen pou fèmen? Wi. Se pa tankou ti kay ki vrèman ba non. Pa ti kay ki piti non. Gwo kay ki gen pisin, ki gen pakin kote pou met machin nan. Men kay isi yo chè la men kòb la tou nan men nou la. Li mèt te chè nou pa gen pwoblèm. Mèt te chè, bezwen nou bezwen kay la. Èske kòb la tou nan men nou la? Wi. Kòb la nan men nou. Oh shit. Oh, gon kay kon fèmen nan bren an la menm. W ap fè nou jwenn youn? Alèz, alèz. Pa konn pri kay la non. Chè. E si w pa di kòb la nan men nou la? Se yon gwo kay nou bezwen, li mèt te chè n ap peye. Ebyen, depi nou gen kòb nan men nou, n ap jwenn kay medam. Rèd rèd, ann ale. Ba nou ke nou kote gen kay. Poze. Mezanmi dat wap mache la pitit mwen se ou traj wap fè ansanm avè nou senpman. Nou pa di kòb la nan men nou? Wi kòb mwen nan men. N ap jwenn kay la klè. Pitit m pa yon kay la, mwen se raje mwen senpman la. Sa vle di la nou pa byen fatige nou. Nou pa byen fatige non byen ou traje konsa mwen pa. Kote kay la ye a la m pral mennen nou. Mwen m pa abitye nan outraje sa yo. Kay sa m pral moute nou an n ap tèlman renmen l, n ap damou l medam. Paske m mache twòp, m mache twòp. Tèt frèt medam. Pa fè zizi, no zizi, no pwent, no djòl frès. Kòb nou pote pou nou fèmen kay la la medam? 500 dola. 500 dola medam. Oh medam yo gen bagay nan men yo. 500 dola. Wi 500 dola. M pa wè, ou di m ou mennen nou vin gade yon kay. Se yon legliz m wè la, se raje m wè la. M pa wè kay ki la. Ou bezwen kay la cheri? Wi nou bezwen wè l. Men kay la bèl mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Lonje kòb la mwen. Lonje kòb la. Nan men w li ye oubyen nan men l? Avanse, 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 pa fè kache. Avanse, avanse, avanse. Avanse. Depi sou figi w m te kontan wè sa w te ye. Lonje kòb la mwen. Mwen fout. Merd. Ou pa fè sa cheri. M ap kase tèt ou tande ou menm. Se li m gen pou nou fèmen kay la mesye. Ban mwen. Pa fè sa cheri, pa fè sa. Moun nan lari a pa ka fè. Yo, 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 baz, yo, ey, baz, sa w fè medam yo la menm? Yo, sa w gen ou menm frè, sa w gen? Sa w gen frè? M ap kase tèt ou frè. Ou pa sonje m menm? Sonje w. Ou pa sonje lè w t ap al nan estasyon menm, lè w te avèk mayo blan sou an menm? Shit, gad yon kaka mesye, m pral soti men m bliye kòb machin mwen menn. Fuck. Gad yon moun brase la. Wi baz, sa gen la menm? Poze frè. Depi lè m ap vin la menm, m wè w ap. Frape pòch ou, sa w gen la ou pèdi kòb menn. Yo, kòb machin mwen m bliye lakay mwen la wi papa. M bliye kòb machin mwen lakay mwen menn. Ou pral lwen menn? Pi devan m pral la menn, m ap rive nan bagay pou m pral la menn. Epi ou di kòb machin pi devan la. Konbyen kòb machin w ap bezwen la? 100 goud ban mwen menn. 100 goud? Yeah. Kèt. 100 goud. Sèl 100 goud la m gen la bro. Kòm ou genlè prese menn, pran l non. Yo, ou gen sèl 100 goud la w ban mwen menn. Ah, sa pa anyen non bro. Yo, respè papa. Yeah, m sonje w wi frè. E medam sa, e sè m yo ye menm. Ba, ou mèt ba medam yo bay la menm. Sè w ye frè. E sè m yo, medam yo ye menm. Yo, yo fè m pa tire yo la, papa. Bon, wè si fache baz. Mèt bay, ou fè m pa tire yo la. Mwen peye kòb pou fonksyone 500 dola ameriken ap mache pral fèmen kay. Epi blòdè pa ka trip menn. E sè m yo ye bro. Wè si pè. Yo. Non, w ap alèz cheri, w ap alèz. W ap alèz cheri. Yo, tonnè kraze m baz, ou fè m pa tire yo la, ey frè. E sè m yo, e sè m yo ye. Ou fè m pa tire yo, frè. Mèsi, mèsi. Yo, se pa byen w te fè avè m nan la papa, m ta fann tèt yo, wi men. Nan lavi gen sa menn, fò fè byen menn. Yo. Yo. Lage nou cheri, n ap ale. Ebyen ok frè. E misye t sove nou la tande. Nou gen chans se frè e sè frè a li ye. Medam, wè, wè nan lavi yo toujou di nou fè byen. Wè si m pa t konn fè byen, nèg sa te ka tire nou la oswa l te ka pran tout bagay nou l al avè l. Wè l gentan nan men l deja pou l ale. Pa manti vre, nou di w mèsi wi, mèsi. Nou di w mèsi anpil cheri. Wè nan lavi yo toujou di n sa. Depi w wè on moun adrese nou, si n pa ka ba li, pa imilye l. M mande w eskiz pou sa k te pase yo. Non, men pa gen pwoblèm. Pou jan mwen te aji ansanm avè w, m mande w eskiz. Men pa gen pwoblèm cheri. Dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil. M swete n aprann leson, pa fè sa ankò. Dakò, mèsi. Si m pa t konn fè byen, m te ka mouri lè konsa wi. Dakò. Ou wè kijan Mako sove lavi medam yo? Ou menm ki pa t konn fè byen, aprann sa depi jodi a. Si w te nan plas Mako, ou t ap kite misye friz yo oubyen ou t ap sove lavi yo menm jan a Mako? Pa bliye abòne, like, kòmante epi pataje.